tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou gen atis Queenie avèk nou, atis nou renmen anpil la, atis nou toujou ap chache de li nan moman. So nou deja wè, mwen gen avèk mwen jodi an nou yon bèl challenge nou genyen. Rod. And Tètè. So, se yon pakèt bon bèl medam, jan n ap gade a, de bèl medam. Gen yon chanèl YouTube, non chanèl YouTube la se Rod and Tètè. So, si w ta renmen gade bèl videyo y ap fè, bèl travay y ap fè, m ap mande w pou w abòne avèk paj yo a. So, m pral ba nou Rod pou ki esplike nou sa k pral pase nan challenge la. Men challenge la se kote nou pral manje noodles an, m pa konn si nou konn sa k rele noodles. Se tankou yon espageti, men nou fè l menm jan avè ayisyen. I plen piman ladan l jan nou ka wè a, m pa konn nou ka wè, i plen piman ladan l. I pike anpil. Nou gen ti dlo nou la pou nou wè kiyès nan medam sa yo ki ka manje bagay sa, ki ap manje l, I mean, ki p ap manyen dlo a jiskan bagay la fini. Oubyen, èske nou konprann sa m di a? Ok, jan tande Rod di nou an, se yon challenge nou pral fè, nou chak la nou pral avèk yon plat espageti nan men nou. Mèt di se yon noodles, se tankou espageti, but e pa espageti. But, nou gen, epi nou chak la gen yon dlo. Nou pral manje, men li pike anpil. Mwen m gen de. Li pike anpil. Nou pral manje li, so n ap gade kiyès moun ki ap pèdi anvan. Mwen, li ka pèdi. Anvan videyo a kòmanse, make sure nou comment down pou nou wè kiyès. E se team Rod and Tètè k ap genyen, oubyen atis Queenie ki chita la a. O team Tètè. I mean, e ansanm nou ye, ale team Tètè, paske kounye lakay ou nou vini, bon nou ka bat ou. N ap wè kiyès k ap genyen. She's going down. L ap pèdi. M ap genyen yo, paske m gentan konnen m ap genyen yo. So, pa bliye pou nou comment and pou nou like videyo a, pou nou pataje avèk zanmi nou, fanmi nou, tout moun. So, mèsi a ou menm ki deja abòne. Mèsi a ou menm tou ki pral abòne avèk akòz videyo sa. Nou pral videyo a kòmanse, comment down kiyès k ap genyen. Epi an nou swiv sa k pral pase la. Ooh. Oh. Ooh. Madam. Madam. M di nou fò m genyen, m ap goumen kantmenm. Team Rod and Tètè in the comment section. Ekri kounye a. Atis Menm ke m Queenie. bwè dlo, Rodney still nan konpetisyon. Depi w bwè dlo, nou pèdi. Ebyen si m pa ka manje, Rodney ka manje. Non, nou tou lè sipoze manje. Nou tout la menm moun, la menm moun. Yeah, nou menm jodi a. Non. Epi tou, yon disclaimer. Si w pa timoun, ti bebe pa dwe fè bagay sa lakay yo. Nou dwe ap gade, enjoy video a, men pa fè bagay sa lakay nou. Bagay pim pike sa, pa manje l. Don't try it at home. Ooh. Epi tou, m bay yon lòt bagay ankò. Nou pa fè sa pou videyo, bagay la tèlman pike vre, men se yon challenge li ye, Rod and Tètè p ap pèdi la, nou gon atis Queenie ap desann anba. Mwen m gentan konnen m ap genyen, menm kon tande tout sa y ap fè, m gen kè, ou konprann? Oh my God. Men bagay la pike anpil wi timoun. Wi, wi. Nou ka still mete l. N ap bay konbyen nan? Nou si nou gen yon minit nan ka bay, nou nan sa pou kiyès k ap fini anvan. Mete minit nan. Stop. Stop it. Met 3 èdtan. Oh, 3 èdtan challenge? Non. Nou met 3 èdtan manje sa. E pike. Oh. Ah, Chadeline. Oh, si n ap di Chadeline nan, sa e ti jwèt non nou rele, men nou konnen tout moun konnen se atis Queenie. E Chadeline ki ti jwèt non. Yeah. Pa lage wòl nèg anba non, nou gen sipòtè k ap gade nou la. Ki konnen n ap gen. Oh, bouch m ap kouri dlo. Moun ki parye sou mwen yo, m konnen n ap genyen, right? Sa konplike mezanmi. Konbyen piman n met nan bagay sa? 4 piman. Oh! M pile l. You trying to kill somebody? It's the hot noodles challenge. Pa bay ti bebe la non. Pa menm di timoun pa dwe fè bagay sa. Oh my God. Ouh, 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 ouh. Y ap plenyen. Mwen cho la. Oh my God. Mwen bwè. Mwen bwè. Oh my God. M ap fin manje aprè pou m bwè dlo. M ap fin manje tout manje m nan anvan. You see? M prèske fin nou wè. Chadeline. M gen la ap kite. Non, non, non. Wè, li vle pèdi, but nou fèk kòmanse. 3 minit nou gen la. M ap soufle bay la, bay mouche nou piman m ap retire konsa, hein. Tout kote w vire manje a gen piman. E piman. Sa di nou gen. Mwen fini. Noodles challenge. Ok. M ap tann Woodline ak Tètè fin manje kounya. I'm done. Menm ke nou soti nan menm chanèl, n ap wè kiyès ki ka genyen nan Wod avèk Tètè a, paske mwen m p ap kite fanm sa gen mwen. Nou mèt gen. E pa gen bagay la gen non, m te gentan manje, vant mwen plen, m pa ka manje ankò. Oh! Tètè manje pa l la ditou. Men li manje Tètè a. So moun ki mete Tètè a, w ap kite moun yo down? Hein? Team Tètè yo. You guys, I'm sorry, but m ap pran ti kal kanmenm. Fin manje kounya, m ap tann yo. Bouch mwen te cho, bouch mwen pike. Oh my God. M gentan genyen. How people do this? How? Ou bay vag? Oh, I give up. Give up? Wi. Jan m t ap di nou an, m te di nou konsa, nou p ap pèdi si n parye sou Atis Queenie. Sa k pase? Atis Queenie genyen! Yo pèdi. Nou ba l sa, nou ba l sa. Nou ba l gen, e nou ba l gen wi, paske ou konnen se chanèl li, so. Bon, m gentan fin manje avan nou ban m genyen. Nou ba w genyen, nou ba w genyen. Bay verite a Rod. Pa bliye pou nou al abòne avèk chanèl Rod and Tete an, link la ap nan description nan. Nou ta renmen fè yon ti video konsa pou nou pa nou an, men i kite nou like, i kite nou, nou pa menm genyen bagay la menm. N ap fè yon lòt challenge ki pi bon ke sa. Manje piki a, Ok. Bueno. Jan n t ap gade an, so nou te gen yon challenge noodles. Kounye a la, m pral mande a chak nan nou ki ap gad videyo sa, pou n abòne avèk paj mwen an, pou nou subscribe and kite yon comment. Comment yo ap bon pou mwen anpil. Epi tou, chak sa nou kite comment pou n di kiyès ki genyen epi kiyès nou plis renmen nan kat bèl, nou twa bèl medam sa, nou wè? Twa bèl bagay. So, mwen renmen nou anpil. M ta swete videyo sa ki pral post la, se li menm ki pral fè w abone avèk paj la. Avèk paj pa m nan and paj pa yo a. Epi tou, m ap di w mèsi. E ou menm ki pral abone avèk paj mwen akòz videyo sa. E ou menm ki pral abone avèk paj yo an. So, atis yo renmen nou anpil. Ret branche. N ap pote pi bèl videyo pou nou. Si nou ta renmen yon videyo, kèlkeswa sa nou ta bezwen an, ekri anba videyo an, kite yon comment, e nou di ki videyo nou ta renmen pou m fè, m ap fè l pou nou. One love, guys. Mwah. Bye.